Gaby k ap mache. Ay, yo fenk kraze kay li wi, guys. Oh, oh, men m wè l frape yon pòt. Li frape yon pòt e kè l sote. Qu'est-ce qui non? Oh, e pa se lanmò. Lanmò 100 jou, wi. L al frape pòt li an. Ah, misye. Ah, genlè misye resevwa l. Li jwenn yon kote pou l dòmi. Oh, Babe, m pa konprann ti vizaj ou menm non, li pal, li sonm. Sa k pase menm? Ebyen, lanmò 100 jou, se sèl chita pase krèm, ou pa janm fè enfòmasyon? Se pa te dwòn non lapolis pa lage nan do kokobe la menn. Sa w di m la, li pè? M pa pran enfòmasyon sa non. Pa gen yon moun ki di m bagay sa non. Mezanmi, oh, yo manke touye lepè m nan, hein. Menm kay mwen yo goule. Wa ban m yon ti kote pou m dòmi, menm se kote ou mete machandiz krèm ou yo, oubyen yonn nan chanm ou met lajan ou, wa ban m dòmi anndan yonn. Lepè, pa enkyete w, w ap jwenn kote pou dòmi, monchè. Krèm yo pa ka plis enpòtan ke ou menm, monchè.